nou kapab kontinye avèk travay la, ouvri Bib nou ansanm avèk nou. Nan liv ke pastè a apèn sot site la, pèsonaj ke pastè a fenk site la, ki t ap rantre nan dlo a. E nou pral konsidere kèlke vèsè nan chapit 2 epi chapit 3. Si w t ap swiv priyè a, w ap konnen byen nou nan liv Ezekyèl. Ezekyèl chapit 2. N ap kòmanse nan vèsè 8, Ezekyèl chapit 2, n ap kòmanse nan vèsè 8. E nou ap tèmine nan vèsè 3 nan chapit 3. Parole de Dieu au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et toi, fils de l'homme, écoute ce que je vais te dire. Ne sois pas rebelle comme cette famille de rebelles. Ouvre ta bouche et mange ce que je te donnerai. Je regardai et voici, une main était étendue vers moi, et elle tenait un livre en rouleau. Il le déploya devant moi, et il était écrit en dedans et en dehors des lamentations, des plaintes et des gémissements y étaient écrits. Il me dit, Fils de l'homme, mange ce que tu trouves, mange ce rouleau et va, parle à la maison d'Israël. J'ouvris la bouche et il me fit manger ce rouleau. Il me dit, Fils de l'homme, nourris ton ventre et remplis tes entrailles de ce rouleau que je te donne. Je l'ai mangé et il fut dans ma bouche doux comme du miel. Parole du Seigneur. Merci beaucoup. Rasanble, nou kapab chita. E se yon gras ke Leseyè fè nou, e tout yon privilèj ke nou ap jwi chak fwa nou gen opòtinite e pou nou kapab kanpe nan lye sa a e pou pwoklame la parole du Seigneur. E nou salye w trè fò, e nou salye zanmi k ap swiv nou osi e sou rezo sosyo yo. E petèt madan pastè kapab ap swiv nou, nou salye l trè fò maten an. E li va kapab nan mitan nou, ensi ke tout manm la sentete, jan pastè sot di l. E nou salye yo dans le nom précieux de Jésus-Christ. M ap envite asanble a kapab chante ansanm avèk mwen yon kantik, se nimewo 115, Chant d'espérance. Nimewo 115, Chant d'espérance, fransè. E la, kote w chita, ou kapab mete w disponib pou chante kantik sa ansanm avèk mwen. Nimewo 115. Pour triompher dans les combats, quelle est notre force ici-bas? Quelle est la divine lumière qui nous dirige et nous éclaire dans la nuit sombre de l'erreur? C'est la parole du Seigneur. Pour triompher dans les combats, quelle est notre force ici-bas? Quelle est la divine lumière qui nous dirige et nous éclaire dans la nuit sombre de l'erreur? C'est la parole du Seigneur. Quel est le glaive à deux tranchants? Amèn. Amèn. Amèn, legliz. Amèn. Nou remèsye Lesenyè e nou remèsye pastè nou e ki akòde nou pozisyon sa. E nou remèsye w ki chita byen trankil e k ap tande nou. Maten an, nou vle pale de yon sijè ke nou tire anndan yon lòt sijè e ke nou t ap pale deja mwa pase a. E si w kapab sonje tèm ke nou te gen mwa pase a, kote Dye di li p ap tolere pou toutan yon kretyen ki pa bay bouyi, yon kretyen ki pa donnen, li p ap tolere pou toutan. Nan Jan 15, Nan parabòl Jezi te tire de pye rezen an, ki se li menm menm, li di, Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous. Et que mes paroles demeurent en vous. Travayè ki t ap travay nan premye pye figye, e mèt la te di, koupe l paske l pa donnen. Travayè a te di, Mèt, ann kite l pou yon ane ankò. E n ap ba l fimye, n ap ba l dlo. Petèt lòt ane, si Dye vle, l a donnen. Sinon, w a koupe l. Nou vle pale maten an de fimye e dlo travayè sa te pwomèt ke l ap bay pye figye a. Paske nou pa ka anonse w ke si w pa donnen y ap koupe w, men pou nou pa di w kisa pou w fè pou w donnen. Pou nou pa antre nan lè detay. Se sa fè pafwa mesaj nou yo se prèske tout yon seri. Nou pa ka fin preche tout yon sèl kou. Nou oblije fè swivi ansanm avèk yo. Maten tèm ke nou genyen, ke nou ta vle wè ansanm, se Ouvre ta Bible pour nourrir ton ventre spirituel. Ouvre ta Bible pour nourrir ton ventre spirituel. Ouvri Bib ou pou nouri vant espirityèl. Ouvri Bib ou pou nouri vant espirityèl. Avan ke nou rantre nan restoran Ezekyèl la, nou vle fè yon ti rale pou kapab konprann lè nou pale de vant espirityèl. E de menm ke lapot Pòl te di, m priye Bondye pou l louvri lespri nou, pou n ka konprann kisa n ap tann, nan men kiyès, nan men Bondye ki rele nou. Priye Bondye pou l louvri lespri nou maten an, pou n kapab konprann restoran pa l la, kisa k anndan l. Nou pale de vant espirityèl, gen moun, petèt, ki kapab parèt yon ti jan nwa pou li. Men n ap fè jis louvri yon ti parantèz pou n ka ede w konprann. Lòm pa konpoze de yon sèl pati. Paske pou anpil moun, imaj li wè k kanpe la, li panse se li menm ki li menm nan. Men m vle fè w konprann ke lòm li konpoze de twa pati. Lòm konpoze de twa pati. Lespri, lam e lekò. Byenke nan anpil pasaj nan Labib la, yo montre w ke lespri avèk nanm se menm bagay, men apot Pòl fè resòti trè klè nan 1 Tesalonisyen 5, le vèsè 23, kote li t ap di ansanm avèk pèp Tesalonik la, Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier, et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps. Grèk yo, nan langaj grèk la, yo fè nou konprann li pi byen toujou. Kote yo di nou pou lespri se pneuma. Ki qui signifie souffle pour l'esprit. Mo grèk la se pneuma ki siyifi souf. Mo grèk pou nanm nan se psyché. Psyché, ki se nanm, ki se la pensée de l'homme. E pou kò ki se soma, se sa ke moun kapab touche a, se sa moun kapab wè a. An sòt ke pou lòm nan fonksyone byen, fòk tou le twa pati yo fonksyone. Pou lòm nan fonksyone byen, fòk tou le twa pati yo an mouvman. M ta renmen w byen konprann mwen maten an. Swiv mwen avèk anpil atansyon. Lòm li genyen twa pati, lespri, lam e lekò. Sa ke nou pa wè nan lòm nan, m ap di sa tou piti pou tout moun kapab tande. Sa ke nou pa wè nan lòm nan, li pi reyèl ke sa ke nou ka wè a. Lespri w avèk nanm ou, se li menm ki ou menm nan. M pa pral antre nan pakèt detay pou montre w relasyon ki gen antre yo twa a, kòman yo fonksyone ansanm. Avant la chute d'Adam, tou le twa pati nan lòm yo te trè vivan. Men aprè le peche, aprè le peche, gen de pati ki plonje. Vle w konprann mwen byen? E se sa k fè nou bezwen asepte Jezi kòm sovè pèsonèl. Nou bezwen asepte Jezi kòm sovè pèsonèl. Se rezon sa a. A la kwa, lè Jezi relate tout est accompli, siyifi ke lespri lòm jistifye, nanm li sanktifye, e kò l gen pou glorifye. E sa k fè legliz ap tann toujou yon kò gloriye, yon kò imòtèl, yon kò kote soufrans pral fini, yon kò kote doulè pral kaba, yon kò kote nou pral viv trankil, yon kò kote nou pral repoze dan lapè, yon kò kote p ap gen lonje dwèt sou moun, yon kò kote imigrasyon p ap ka fè nou mal, yon kò kote latè p ap kapab fè nou soufri. Louvri Bib ou pou w kapab nouri vant espirityèl ou. An sòt ke m vle montre w klè ke sa ke w pa wè yo, yo pa nouri avèk manje lèzòm vann nan restoran yo. Sa ke w pa wè yo, yo pa manje diri ak poul. Anpil nan nou, lè n gen yon bon grangou k kenbe nou, epi nou jwenn yon manje, nou pran sant yon manje nou renmen, n ta manje. Yon bon ti manje nou renmen, n ta manje manje. Epi sant li ap frape nan nen w, w di waw! Pandan vant lan ap gwonde, epi bon sant lan ap frape nan nen w. Yo te voye sou WhatsApp yon mesye ki t ap kite mari l, ki t ap kite madanm ni. Yon mesye ki t ap kite madanm ni, lè l fè malèt li, li prepare l, epi li di madanm nan l ap pati kite kay la. Men madanm nan konn sa misye renmen. Li konn ki manje l pi renmen. Karese pou rete, vire tounen pou rete. Misye di l prale, l p ap kite kay la. Li prale. Men kan madanm nan di, bon, enben oke, pa gen pwoblèm, m gen ti kòb sa a, m pral nan mache a la, m pral achte diri, m pral achte lalo. Misye di, diri ak lalo? Li di, bon, m p ap kite kay la, m p ap sòti ankò. Paske li konnen kisa l renmen. Pa egzanp, nou sot nan yon restoran la, nan yon restoran adorasyon. Konbyen ki t ap beni nan adorasyon an? Sa se pou Dye, restaurant de Dieu, li manje adorasyon. M santi adorasyon an te gwo. M te pran sant li. Èske w te pran sant adorasyon an? Ann di waw! Di waw! Pou moun adorasyon an te bon, di waw! Se sa Dye li manje. Men pandan ke nou sot ouvri pòt restoran pou Dye manje, Dye osi louvri pòt restoran pa l pou l fè nou manje. Menm jan ou wè kò a, li bezwen bon nouriti. E pou l kapab rete bèl, pou l kapab rete fre. Sòf ke yo kapab swiv lè yon timoun li pa jwenn manje, kòman vant li gwo, tèt li gwo, pye l fen, ponyèt li fen. E sa nou di se yon timoun ki kwatyòkò. Ah, nou tande, nou bon, nou konn pawòl yo. Li se yon timoun ki kwatyòkò. Paske l mal nouri. Ou konnen, si Dye ta rale yon zoom pou lavi chaken de nou, pou l moutre nou eta nanm nou, n t ap wè anpil moun k ap ranpli, k ap chante, k ap di alelouya, ki gwòsè vant yo, ki gwòsè tèt yo, epi ki jan ti bwa pye yo fen, ki jan ti ponyèt yo fen. Si Dye ta rale yon zoom devan w la a, poukisa? Se vre ou bèl, ou byen anfòm, ou byen abiye, ou byen fre, sa se kò a, soma. Men, si Dye ta montre w siche a kòman l ye, ki se nanm ou. Paske, menm jan kò a, ou bwè bon ji pou kenbe l, manje bon manje ki gen vitamin pou kenbe l, bon ti salad ou, pa janm neglije sa. Imajine w ap desann yon bon ji papay la kounye a. Waw! M tande moun ki di waw! Se bon pou kò a. Men si w pa janm pran le swen pou bay nanm ou anyen. Ou pa janm bay nanm ou anyen. Ou ta renmen pou nanm nan bèl, ou ta renmen pou nanm nan fre, pandan ke pase tout tan nou lajounen ap travay di, leswa lè n vini n tèlman fatige n moute kabann nan n kouche n di Seyè men mwen, Senyè ou konn tout bagay, oubyen nou rale kèk kèlke som nou li. Depi nan Detewonòm chapit 8 le vèsè 3, Letènèl t ap pale ansanm avèk pèp Izrayèl la, Moyiz te repete vèsè sa a, li di, Il t'a humilié, il t'a fait souffrir de la faim, afin de t'apprendre que l'homme ne vit pas de pain seulement. Il vit aussi avec la parole qui sort dans la bouche de Dieu. Se vèsè ke Jezi repete nan Matye 4, vèsè 4, kan Satan te vin atake l. Jezi repete pasaj sa a. Jezi te konnen. Sa vle pa montre m ke Jezi konnen liv lalwa yo. Jezi konnen le Torah. Jezi konnen le Pentateuque. Konn lapawòl. Lòm pa viv avèk pen sèlman, lòm pa viv avèk manje sèlman, men lòm osi viv avèk pawòl ki soti nan bouch Bondye. Se nan restoran sa a m ap mennen w maten an pou manje. Ap nouri vant espirityèl ou. Paske gen anpil nan nou la, n ap rele paske nou grangou, petèt nou vin la depi byen bonè. Grangou a kòmanse ap trakase vant sa ke m ka wè a. Men ki pa janm gon grangou espirityèl. Ki pa janm ouvri labib. Ki pa janm nouri de la parole de Dieu men ki pa janm santi grangou. Ou ta wè w nan nivo konsa pandan w se youn ki kwatyòkò. Ou se yon moun ki malad. E jodi a lè n ap fè yon refleksyon, lè n ap gade atravè legliz nou yo, gad sa k ap pase. Kòman kretyen yo ap fonksyone. Gen moun, se paske l sou pwogram ki fè l pran Bib la, l siye pousyè sou li. Men Bib la pa zanmi l. Se paske l gen pou l preche ki fè l siye pousyè sou Bib la pou l ka louvri l, pou l chache yon vèsè pou l preche. Men Bib la pa zanmi l. Li pa byen avè l. M kontan apwoch sa pastè fè maten an. M vrèman kontan. E san manti pastè, pandan semèn nan m t ap reflechi sou sa. Ki mwayen pou nou kapte pi byen lapawòl li? E Bondye fè pastè a pran l kòm yon devwa, kòm yon metòd pou nou. Konbyen moun k ap di moun manje men ki pa janm konn ki gou manje a genyen? Manje nan, li bon wi, li gou, men èske w te goute l? Daprè koulye a yo te goute l. Èske w te goute l? Ezekyèl te twouve l a Babilòn, kote ke wa Nebikadneza te depòte yo. W ap wè nan vèsè premye a, nan chapit premye a, l ap di w, près du fleuve de Kéba. E Jwif egzile yo ki atache avèk Bondye, yo te konn reyini la pou lapriyè, pou chache la présence de Dieu. M pa konn pou ki rezon yo menm yo te chwazi bò flèv la. M raple m te gen yon moman de priyè osi konsa e bò isi a. Men m te konn ki rezon k fè n te chwazi yon lye konsa. La, an priyè, Lespri Bondye pran Ezekyèl, li transfòme l. Li pati ansanm avèk Ezekyèl. E l pral montre Ezekyèl yon bagay. Men avan ke li bay Ezekyèl mesay la pou l bay, ka l konnen si yon moun pa byen manje, si yon moun pa byen nouri, li p ap gen ase de fòs pou l kanpe. Li oblije Ezekyèl pou Ezekyèl manje avan. Se sa k fè nan vèsè 8 la nan chapit 2 a, li di, Et toi, fils de l'homme, écoute ce que je vais te dire, ne sois pas rebelle comme cette famille de rebelles. Ouvre ta bouche et mange ce que je te donnerai. M ta renmen w ouvri bouch espirityèl ou maten an pou w manje manje Leseyè a pot pou ou maten an. Konbyen moun ki vle louvri bouch yo pou yo manje maten an? Di, Senyè, m dakò pou m manje. Di, Senyè, m dakò pou m manje. Menm jan Ezekyèl te manje, m vle manje, Senyè. Li di, Mange ce que tu trouves, mange ce que je vais te donner. Epi li egzòte Ezekyèl, Ne soyez pas rebelle. Ann al wè demach Ezekyèl. Ezekyèl, lè l tande de manje, lè li pale de manje, lè Ezekyèl tande pale de manje, Ou pa konprann, yon depòte bò yon flèv, ou tande pale de manje a, kòman vant li, bouch li kòmanse ap kouri dlo. Eskize m. Mèsi. Bouch li kòmanse ap kouri dlo, paske li grangou, li bezwen manje. Epi, lè Ezekyèl gade, li wè gen yon men ki pandye. Lè men an pandye, Ezekyèl gade byen, li wè se yon woulo liv ki pandye. Epi Letènèl Dye di, Ezekyèl, pran woulo sa a, manje l. Ezekyèl gade woulo a. M kwè nan leson nou fwa dènyè a, nou te wè plizyè fason ke Labib te ekri. Men youn nan fason ke yo te ekri, se te an woulo. Alepòk Ezekyèl, Labib te ekri an woulo. Se sa k fè lè l wè woulo a pandye. Men Ezekyèl fè yon remak. Se ke woulo Ezekyèl gen pou manje a, li te ekri andedan e li te ekri andeyò. Abityèlman, woulo petèt Ezekyèl konn li a, li ekri sèlman andedan. Men sesi ekri andedan e andeyò. Ki te gen ladan l des lamentations, des plaintes et des gémissements. Epi li di, Fils de l'homme. Nan Ezekyèl, fils de l'homme repete apeprè anviwon 90 fwa. Poukisa? Li vle fè Ezekyèl konnen ou se yon moun, ou o sijè de feblès, ou bezwen manje pou w ka ret nan prezans mwen. Li di, manje se woulo. Nan vèsè 2 a, nan chapit 3, Ezekyèl di, m louvri bouch mwen, mwen manje woulo a. Epi Letènèl pale ankò nan vèsè 3, li di, Fils de l'homme, nourris ton ventre et remplis tes entrailles. Nourris ton ventre et remplis tes entrailles de ce rouleau que je te donne. Ezekyèl di, j'ai mangé. Li te dous nan bouch mwen. Si m ta pran diferan pati, diferan aspè, diferan imaj la parole de Dieu prezante dans la Bible, m t ap jwenn ase. Ki pa gen anyen nan men l. Gen sòlda ou rive sou li, gen nèg ou rive sou li pou w arete l. Fò w gen gason nan ou menm. Li bon sou karate l, li konn sa yo rele kou. Pa panse w pral annik pran de ti men l ou pase pa dèyè pou w minote l. Li byen ame. Satan se yon sòlda konsa l ye. Kwake l konnen devan kretyen yo li enpwisan. Men presyon l ap ba w. Yo di nan batay, se pa moun ki nan lagè yo, karate yo. Yo di, lè yo fè kri a, kri ke yo fè, lè yo pral tire kou sou ou a, e pa kri a, pa gou a. Yo fè kri a pou fè w tranble. Yo fè kri a pou fè w sote. Epi, lè w vin resevwa kou a, tout moral ou te gentan kraze. Satan se konsa l ye. Li pa ka bay kretyen yo kou. Men gen de kri l fè devan w pou l fè w sote. E se sa l fè. Se sa l fè. Ann ouvri yon ti parantèz pou nou wè gè Jezi ansanm avèk Satan ledyab. Gè Jezi ansanm avèk Satan ledyab. Lè l pran Jezi. Pran Jezi. Li pati ansanm avè l. Li tante l. Li di, si w se pitit Bondye, bay wòch sa yo lòd. Fè yo tounen pen, paske w grangou. Aprè 40 jou, 40 nwit dan lapriyè, ou grangou. M vle nou konprann sa byen. Chante w yo, priyè w yo pa fè Satan pa atake w. Sinon, aprè 40 jou de jèn, mesye, aprè 40 jou de priyè, mesye, flam dife sa a, onksyon sa a k ap degaje a, Satan pa ta ka pwoche. Men Satan pa pè sa yo paske l konn jene tou, Satan konn priye tou, Satan konn fè yo tou. Legliz la, Bondye beni w. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w legliz la. Aprè Jezi fin priye, 40 jou, 40 nwit, Satan pwoche. Apwoche bò kot Jezi. Jezi rete byen trankil. Jezi pa, lè Satan parèt, Jezi pa di, Alelouya, alelouya, tonbe, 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 tonbe. Non. Rete byen trankil. Se yon batay. Lapè Bondye avè nou. M vle w konprann nou nan yon batay. Batay la se pa fè bri. Batay la se pa sa w ap fè yo. Batay la se pa mouvman yo. Batay la se ki sòt de preparasyon. Ki sòt de zam ke w genyen pou w afwonte batay la? Li di, si w se pitit Bondye, bay wòch sa yo lòd, fè yo tounen pen. Jezi rale epe a de tranchan. Lòm pa viv. Oh, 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 lasentete, èske w konn pawòl Bondye, lasentete? Lasentete, ou bezwen konn la parole de Dieu. Lasentete, ou bezwen byen kanpe. Lasentete, ou bezwen etidye Labib. Lasentete, ou bezwen nouri vant ou, nouri zantray ou avèk lapawòl. Jezi pa pale dans l'égarement la, devan Satan le diable. Il est écrit, l'homme pa viv avèk manje sèlman, men lòm bezwen pawòl ki sòti nan bouch Bondye. Jezi resite vèsè sa nan Matye 4, vèsè 4. Jezi retire l nan Detewonòm chapit 18, le vèsè 3. Jezi rale epe a, li lanse premye misil li. Pyès moun ki ka reziste avèk misil sa a, ki se la parole de Dieu. Otè a chante, li di, c'est une épée invincible qu'on voit briller dans nos mains. C'est la parole infaillible du Dieu Sauveur des humains. Tande lasentete, kan w wè w rive lakay ou, mwen se sa, mwen kwè l konsa. M pa kwè nan yon kretyen anndan legliz. M pa kwè nan yon kretyen nan pwogram. Men m kwè nan yon kretyen anndan lakay ou. M kwè nan yon kretyen k ap nouri nan fwaye w. Pandan w ap ba l, w ap achte makèt met nan kay la, pandan w ap peye lwaye a, pandan w ap bay bèl machin. Men m kontan lè w ouvri restoran syèl la, ou di madanm men manje, ou di pitit men manje, ou di mari men manje. Manje. Nouri vant espirityèl ou. An sòt ke, mes frères et sœurs, si nou nouri nan fwaye a sèlman vant sa a, si se sèlman kò sa a ke nou pran swen, nou pa nouri lòt pati an, zantray espirityèl nou, vant espirityèl nou pa nouri, ou gon fwaye ki baze sou sab. E sa fè w ap jwenn dega sa yo anndan fwaye ou. Bondye beni legliz la. Vle manyen byen ansanm avèk nou, vle pran byen ansanm avèk nou. E sa fè w jwenn dega sa yo anndan fwaye. Oken fwaye ki baze sou la parole de Dieu, oken predikatè, oken sèvitè de Dieu, sèvant de Dieu ki baze sou la parole de Dieu, youn nan fwaye l pa ka echwe. Paske lè ènmi an parèt, epe a rete a double tranchan konsa. Di Ezekyèl, manje dabò, manje ou menm menm. Manje ou menm menm. Frè e sè, m ap ankouraje w pou w ret atache avèk la parole de Dieu. M pa mande w pou w ret atache avè m non. M pa mande w pou w ret atache avèk pastè. Paske gen anpil kretyen konsa. Yo li pa pè yo gen kont pou pastè yo, konprann? Pa pè yo genyen. Yo li paske yo se monitè. Yo li paske yo se predikatè. Yo li paske yo gen mikwo. Menm jan pastè t ap di la, sa se yon obligasyon pou tout moun k ap manyen mikwo. Men obligasyon se pou tout legliz la an jeneral. Se pa yon pòsyon ki dwe konn lapawòl, e pa yon pòsyon menm rete. Lè w louvri Bib ou lakay ou, se louvri w louvri bouch Bondye, w di Bondye, pale. Lè w louvri Bib la, Bib la te fèmen nan men w konsa. Lè Bib la te fèmen. Epi apre w fin fè yon priyè, w envite Lesentespri, ki se li menm k ap prepare nouriti la, k ap prepare repa a. Wè, ou envite l, ou di, m bezwen repa Lesentespri. M pral li la parole de Dieu. Epi l konn ki repa. Mwen, ki repa? E se la, nan meditasyon, se la, pandan ke w rete w dans la parole, epi w ap jwenn sa yo rele la révélation. Sòm 119, vèsè 105. La révélation de tes paroles éclaire et elle donne l'intelligence aux simples. Sòm 119, vèsè 111. Non, 119. Sòm 119. Vèsè 105. Non, non. Non, se pa li. La révélation de tes paroles éclaire. Vèsè 130. Vèsè 130. Ok. Sòm 119, vèsè 130. Exactement. La révélation de tes paroles éclaire. Tande. N ap swiv mwen? Èske tout moun ap swiv? Meditasyon yo ede anpil. Predikasyon yo ede anpil. Ansèyman yo se yon devwa pou kretyen yo rete dan lansèyman. Men tande sa m pral di w, m pral di w yon bagay ki pi fò toujou. Yon kretyen ki dyanm, yon kretyen ki fò, yon kretyen ki byen soude, se pa kretyen k rete depann de lòt moun toutan pou predikasyon. Lapè Bondye avèk legliz la. Lapè Bondye avèk legliz la. Se pa yon kretyen ki rete depann toutan, toutan pastè Zal pa fè yon ansèyman. Ou konprann? Li pa ouvè Bib, li pa avanse, li pa jwenn revelasyon. Men yon vrè kretyen ki mi, yon kretyen ki gen matirite, se yon kretyen pandan l chita lakay li, l ap li Labib epi Dye ap ba l revelasyon. Dye ap ba l revelasyon. E fò m di w, se nan fason pa m, mwen menm, m toujou gen mesay mwen yo. M te konn preche avèk fèy mwen yo, mesaj mwen yo byen klase. Men, gen yon pakèt mesaj m pa bezwen ekri yo sou fèy. Paske yo byen klase depi nan mwen menm. Paske m ap nouri yo lontan. An sòt ke, de menm jan Ezekyèl te manje avan, se sa, nan sa m manje, m ap di w manje paske l bon. M p ap di w manje w manje, m pa manje mwen menm. M ap di w manje yon manje ke m konn gou l genyen. M raple m an 2008, se te premye ane m te li tout Labib, de Jenèz a Apokalips. Tande byen, frè e sè. Pandan m nan chanm mwen, mwen fin li Apokalips 22. Gon jwa, gon gras ki desann nan chanm sa a, mwen menm sèl. M santi chanm nan ranpli konplètman avèk la prezans de Dye. Lè m fin li dènye vèsè sa a ki di, Que la paix de notre Seigneur Jésus soit avec vous. Lè m fin li dènye vèsè sa a, m santi m ranpli avèk gras. M transpòte, m ap fè dè kri, m ap bay Bondye louwanj, m ap konfese le nom du Seigneur. Epi nan menm moman m ap bay Bondye adorasyon an, m pati an espri. E pandan m pati an espri, m gade m wè. Nan chanm mwen an, gon pakèt demon ki kanpe avèk zam nan men yo, manchèt nan men yo, epe nan men yo, yo kanpe yo anviwone m konsa. Yo anviwone m. Men m gon limyè k ap briye, m pa wè limyè m te ka konpare nan sal la. M gon limyè k ap briye nan mwen, limyè anndan menm li sòti. Epi, Dye pral montre m ke pandan yo menm yo antoure m, epi m pral wè lame syèl la. Men frè, se pa nan dòmi non m di w m te ye non, adorasyon m pati. Epi m pral wè lame syèl la kanpe ki anviwone tout demon ki anviwone m. Epi m gade m wè m avèk de epe nan men m, m ap gade yo, m ap balanse epe m konsa. Epi voup zye m klè. Men frè e sè, pi gwo avantaj mwen menm avè w nou genyen, se pou nou rete demere dans la parole de Dieu. Se fimye, se dlo pou nanm ou kapab grandi. Sèl mwayen ou kapab donnen, se lè ke w rete atache avec la parole de Dieu. N'oubliez pas, mes frères et sœurs, au commencement était la parole, la parole était. Et la parole était, la parole était Dieu. En elle était la vie, et la vie était la lumière des hommes. Konbyen moun la ki bezwen gen lavi? Konbyen moun ki bezwen gen lavi? Konbyen moun ki bezwen gen lavi? Etidye Bib ou. En elle était la vie. Letènèl Dye ap pale ansanm avèk Jozye, lè l parèt devan Jozye. Li di, se ou menm ki pral ranplase Moyiz, sèvitè m nan. Li pral bay Jozye yon preskripsyon. Bay Jozye yon preskripsyon. Yo di ke Lansyen Testaman è destriktif, men gen kèk pasaj anndan l ou jwenn ki se de preskripsyon. Li se yon obligasyon. Lè w al nan medsen, medsen an ba w dòz la, fò w bwè l. Li di Moyiz, li di Jozye, nan Jozye chapit premye, vèsè 8, li di ke ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Tande, se yon obligasyon mwen menm avè w nou genyen pou n etidye Labib. Se pa yon opsyon. Se yon obligasyon. Si w vle donnen, si w pa vle Seyè koupe w, se pou nouri vant espirityèl. espirityèl ou avèk lapawòl, e sa k ap fè w bay bon fwi. Salmis la te konn sa lè l te di, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, et qui ne s'assit pas en la compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir, ki bò? Dans la loi de l'Éternel. E l gon bagay li di, et qui la médite jour et nuit. Nan Jozye l di, et que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit. Li di, men ki la médite ankò jour et nuit. Li di, il est comme un arbre. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Tande, yon bon pye bwa, yon bon pye figye plante bò kouran dlo, l ap jwenn dlo k ap nouri l, li gen bon vitamin, li ka pa donnen? Èske l ka pa donnen? Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait réussit. E sa fè yon ka, m konn twouve m nan kèk danje, m konn twouve m nan kèk difikilte, m di, Seyè, piske pawòl ou anndan m, se ou k di nan pawòl ou, moun ki ret demere atache avèk lapawòl, tout sa l fè l ap reyisi. M di, Senyè, m pa ka echwe. M pa ka echwe. Si l se yon moun ki ere, si l se yon moun ki ere, e m fè devwa, hein, si moun ki manje a l ere, mwen manje m dwe ere. Men jounen jodi a, ki kriz ki genyen k ap travèse legliz? Ki anemi espirityèl k ap travèse legliz? Gen anpil bagay. Nou plis renmen telefòn ke n renmen Labib. Nou plis renmen televizyon ke n renmen Labib. Si w ta wè jan nèg la gen apeti lè l devan yon televizyon l ap gade foutbòl. Bon apeti a tèl pwen ke lè jwè a ap choute, l choute tou. Bon apeti, pa vre? Lapè Bondye avèk legliz, wi. Bon apeti. Tèlman gen apeti pandan li sou Facebook la. Yon pakèt moun manje yo konn brile sou dife, yo nan, yo sou Facebook. Alò mwen tèlman yo jwenn apeti. Tèlman yo jwenn apeti, yo konn bagay la bon. Men n ap tyat, n ap ekri, n ap pale, bagay la bon, nou bliye minwi, dezè di maten nou poko al dòmi. Lapè Bondye avèk legliz la. Lè a rive. E maten an, legliz la sentete, Dye pandye nan mitan nou sète Bib. E l di, pran, manje, nouri vant ou, nouri zantray ou. Men Bondye pandye maten an, l ap di la sentete, manje lapawòl. Ou pa ka viv jan w ap viv la. Ou pa ka fonksyone jan w ap fonksyone a. Manje lapawòl. La sentete, manje lapawòl. Manje lapawòl. Anpil nan nou te konn te gen plan pou nou li Bib la de Jenèz a Apokalips. Men konbyen fwa anpil nan nou nou echwe? Konbyen fwa nou pa reyisi? Konbyen fwa nou pa rive? Men anpil moun. Dieu aussi a pensé avec l'homme. Dieu aussi a pensé avec l'homme. Lese m ouvri ti parantèz sa, pastè. E se pou sa nou gen MOLEMBI, Mouvement pour la lecture et la mémorisation de la Bible. Lèzòm pito plezi olye yo al nan MOLEMBI. Lèzòm pito plezi, lèzòm pito lòt bagay olye yo etidye lapawòl. Sa MOLEMBI ede w fè? Sa w wè w pa t ka fè dèzane pase a, ak MOLEMBI ou ka fè l. Paske li ba w yon plan, li ba w yon pwogram pou chak jou. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit. MOLEMBI fè w li Labib chak jou. Paske li ba w yon kote, a chak 5 chapit pandan semèn nan, l ap pase w nan yon egzamen. E Dye k ap panse avèk lòm. Yon mouvman ki gen 13 ans d'existence. Men pou nou menm nan Kiraso, li apèn rive. Men frè e sè, si w se youn ki ta renmen li Labib, si w se youn ki kòmanse e ki rete nan wout, bon lè m di ouvri pòt li pou ou, vini etidye, medite lapawòl. Mwen kwè nan sa, m kwè nan kretyen k ap etidye lapawòl. Pa gen yon kretyen osi pi fò ke lè l kanpe avèk lapawòl de Dye nan bouch li. Men kote w rive, kantik yo p ap sifi. Bon, kote w rive, lapriyè p ap sifi. M pa di yo p ap bon non, m di yo p ap sifi, paske nou bezwen tout. Pou n pa di m te di tèl bagay, tèl bagay. Non. Bezwen. Bon, kote w rive, jèn yo p ap sifi. Se sa k fè Jezi itilize lapawòl aprè ke l fini jene. Lè w pran Bib la, e pa sèlman lis Sòm yo. Tout Bib la se pou nou. Li gen apeprè anviwon 30 000 pwomès. Fò w konnen la parole de Dieu. An sòt ke lè danje yo vin sou ou, pou di, Lesenyè sonje w te di tèl pawòl. Ankouraje nou fè sa. Si w pa t konn fè sa, fè sa. Si w pa gen Bib, m sonje m te di sa plizyè fwa. M konn di vann rad sou ou, vann machin ou, vann sa w genyen pou w achte Bib. Ou pa ka kretyen ou pa posede yon Bib lakay ou. Pral gon tan k pral rive. Gen anpil pawòl yo pral retire nan Bib sa a. E depi, egzakteman, yo kòmanse deja. Ok. Omoseksyèl yo fè l deja sou entènèt. Se bagay nou pap jwenn ankò. Men ou menm ki gen sa a, se pou w renmen l, se pou w pratike l, se pou w sere l. David di, Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher. A di pastè, kèlkeswa jan w te wè nivo moun nan, jan l te konn chante, jan l te konn adore, depi w wè l pa konn la parole de Dieu, l ap viv nan lepe. Ah, nou pa ka ede m di sa non. Ou te pa di l gen talan, l konn danse, l konn loure, depi l pa konn la parole de Dieu, l nan peche. Li nan peche. Bon, e la pawòl ki pou fè w pa peche. Bon m pa konn la pawòl hein si m pile w m pa ka mande w padon e paske m pa konn pawòl la ki di fòk mwen imilye m fòk mwen mande padon men kòm m konn pawòl la menm si se ou k ofanse m men pawòl la di se mwen k pou desann se pawòl la k fè m konn sa mes frères et sœurs an nou kanpe la paske lè a ap fè nou defo men m vle w kanpe ansanm avèk mwen kanpe ansanm avèk mwen èske w ta renmen manje maten an? Èske w ta renmen byen nouri zantray ou? Èske w ta renmen byen nouri vant ou? Leve men w, di ansanm avèk mwen, Senyè, mwen rantre nan restoran w lan, menm jan avèk Ezekyèl. Tanpri, Senyè, nouri vant espirityèl mwen. Nouri zantray mwen. Mwen vle manje. Mwen vle manje. Mwen dakò pou m manje. Ban m gras. Ban m gras. Ban m gras. Ban m gras, Senyè, pou m manje, pou m plen vant mwen. Kriye alelouya! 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 O non de Jezi, mwen reprimande tout fòs fènwa ki anpeche m manje. O non de Jezi, mwen reprimande tout fòs tenèb ki anpeche m manje. O non de Jezi, mwen deklare tout fòs k ap atake m, ki anpeche m manje, san zefè, san zefè, san zefè. M ap di w yon bagay, lè w devan televizyon an, zye w louvri byen laj, men kan w louvri Bib la, zye w kòmanse fèmen. Se yon manti m bay, se yon manti m bay, se yon manti m bay, se yon manti m bay. Hein, oh, lè w sou telefòn nan, lè nan telefòn nou ye, ou pa gen pwoblèm. Ou ka kontinye 30 minit, ou ka fè inèdtan, men kan w louvri Bib la apre 5 minit, ou dekouraje, kò a fatige, dòmi nan zye w. Hein, m vle w konnen ke se Satan k ap atake w. Leve Bondye, o